Bonswa fan mwen yo kòman nou ye? Non pa mwen se Maestro mwen tounen back sou nou avèk yon lòt videyo ankò. Jodi a m vin prezante nou yon videyo avan tou map mande nou pou nou abòne avèk chanèl Maestro Bredy an e pataje like epi e kite yon kòmantè si nou renmen videyo a e swa si nou pa renmen l pou m konnen. Mezanmi m vin pou prezante nou yon videyo, men videyo sa vrèman tris antanke jèn ayisyen. Mezanmi mwen menm kesyon m ap poze e a chak grenn moun ki pral gad videyo sa, e èske Ayiti pa gen anbago zam sou li ankò? M pa ka fouti rele nèg sa yo bandi, m pa nan plas pou m rele nèg yo bandi. Premye bagay, premye kesyon m ap poze, wi m te di talè a Ayiti gen anbago zam sou li. Wi, Ayiti gen anbago zam sou li. Men, kote nèg yo jwenn gwo zam lou sa yo? Premye bagay la, èske nèg sa yo gen kòb? Mwen ba, bon, videyo sa nou pral gade la, m ap gade sandal ki nan pye nèg yo. Li pa vo, menm si yo te vann tout rad sou nèg yo, li pa, menm yon grenn bal li pa ka achte. Kote nèg yo jwenn gwo zam lou sa yo pou y ap sèvi avè yo? Mwen menm yon sèl bagay m te ka di, leta nou an fotif nan bagay sa yo. Li trè fotif nan bagay sa yo pou jèn gason ame e zam de gè nan men yo epi pou y ap bloke yon peyi. Mezanmi, e leta nou an fotif nan bagay sa. Men videyo a fan mezanmi gade videyo a byen e tande sa nèg yo ap di. Èske wè nèg sa yo te kache zam sa yo mezanmi e bagay sa fòl fini nan peyi an paske peyi an pa pou nèg yo lè fini kote ki te ka rann leta a fè anpil lajan nan peyi an e yo menm bandi jwenn pou yo bagay. Fan yo ann pran sèl vilaj de Dye e te ka fè leta chak grenn ayisyen son milyonè yo ye. Pa ezanp, kòm mwen yo pran otèl yo, yo mete yo Petyonvil e nan mòn yo mete yo, ann pran vilaj de Dye ki genyen on lanmè ki tou prè l. Mezanmi yo te ka fè gwo otèl sa yo si bandi pat rekipere zòn sa yo pou yo mete yon pèp nan defayans. Imajine w on pèp 4 depatman ou bloke. Si leta tap fè yon bagay serye vre kote sa yo gwo otèl pou touris vin vizite pou pandan bèl vakans nan peyi an moun vin vizite menm yon ayisyen fin marye li ta pral nan vilaj lan li ta pral pase lin de myèl li nan vilaj lan men malerezman nou gon leta kap fè plis dezòd nan peyi an bon sa tris anpil. Ok fan yo men videyo a gadel byen eseye konprann li epi pou nou kite kòmantè nou anba videyo a mèsi bokou fan yo. La frè. Men nou fout yo kout bal vre. Yo pran kout bal tankou tè sèk ki bezwen lapli. Nou ba yo bal nan mouda, yo vole. Pè Noël nan e nan vilaj li. Wi, yo konnen Pè Noël e nan vilaj yo li ye, yo vin pran kado. Nou ba yo kado tou nan mouda yo, bal nan mouda yo. Nou moutre jan nou ye, jan nou poze nou menm. Black Bertho di sa menm. Loko dènye bout eta moun fou. Yeah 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 Many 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 Ou wè li ou wè li Ou wè li wè 101 bal li kenbe wè li 101 bal Gade gad bagay la gad mèb la Ou wè mèb la Ou wè ou wè mèb la frè ou wè mèb la Many Men bagay la wè li sa move Ou tou wè ki men ki kenbe l wi ou wè ki men ki kenbe l men. Ok kounya l sou li. Parèt pi pre. Men ni Facebook, men bagay yo. Wi, wè, wè, wè bagay yo, wi. M gen manch long, m gen bout manch, m gen ameriken, m gen ayisyen. Wè tout lajan m gen, men ameriken sèlman. Pa gen ayisyen la. Ou wè gen ayisyen la, ameriken sèlman. Nan men Black Bertho ou ye. Nou tou ap pale m mal sou Facebook. Gade pou wè. Wè jan m valide kò m. Wè jan moun yo bwav. Daprè enfòmasyon, e jiskaprezan gè Pilat ansanm avèk 5 segond ap kontinye. Èske w byen konprann? Nèg yo nan gè jiskaprezan. E yo fè m konnen gon patnè ki konn avèk yon M14 nan baz Pilat. Misye konn nan katriyèm nan. Ap Vize tèt nèg 5 segond epi lage yo atè, plede lage yo atè tankou ti zwazo, fann bal nan tèt yo. Ou konprann? Mete yo de pat. Ou konprann? Nèg sa yo, yo menm yo renmen fè gè, e tankou ti chyen san manje atè pa di mèsi yo ye. Ebyen, jodi an, fò m di nou sa, yo fizye misye, yo fizye misye. Ou konprann? Patnè sa konn avèk M14, on M14 li konn poste sou tout do kay. Ou konprann? Dèfwa l poste nan lari, l kouche atè, l ap met bal atè zanmi. Ebyen nèg yo fizye misye, yo fenk fizye misye. E nèg Pilat, nèg Pilat pèdi yon lòt nèg ankò. Ou konprann? Fenk pèdi yon lòt nèg ankò. Nan gè sa, yo fenk pèdi yon lòt ankò. Yon lòt gran sòlda nan katriyèm, gran jwè, e jwè yo rele yo zanmi. Kòm se yon jwèt li ye, ou konprann? Sèl bagay m konnen, ni Pilat ni 5 segond depi n pa depoze zam mesye, n ap depat, ou konprann, grenn pa youn. Ala e sa l ye, ou konprann? Nou p ap tande, m la pou m gade nou. Epi pa bliye ekri erè a pou li non zanmi. Ok fan yo, map mande nou kite kòmantè nou e sa nou panse de videyo an e ki pwendvi pa nou ka bay de sa kap pase nan peyi nou. Ok fan yo, e babay pou yon lòt videyo aprè. Mèsi bokou, one love mwen renmen nou tout nèt fan mwen yo ok.